Bon, Mani, epa w kite jaden chou yo, ou vin voye a gason nan live. Oh non, on ti dlo k te koule nan bòbòt mwen. Ey, Mani pa pase m nan kaka. Se on gran bouzen m ye, m konn lè fanm voye. Jan w t ap dous la, jan bòbòt ou t ap sikre avèk nèg sa la, kounye a w pase m nan kaka. Kote jaden chou yo? Kounye a w fè moun wont, jan ou te gen espwa nan ou. Ou se espwa jenès la, kounye a w vini ou fè moun wont konsa. Waw! Ah non, e pa wont m fè moun yo non. Nan jou yo, chou yo pa pouse. E ke m pa jwenn anyen pou m fè ankò. Se ti, e mwen t ap dous tèt mwen wi. Ey, Mani, wè lè yon pèp respekte w, fè bagay, pa fè bagay sal. Lè sa w pa pral jwenn gason serye ki renmen w. Mwen menm, se gason nèg sal, grenn sal m toujou jwenn nan chemen m. Kounye a e sa w vle tou? Ti Mole pa gen bann. M wè misye nan live la, genlè misye sanble dous.